Poukisa mwen menm apa m te chwazi jan sa nan kay la la? Ebyen madanm, tout travay yo mwen k pou fè yo? Wi, paske yo prè pou sa wi, Jera. Ebyen madanm, depi maten w leve w chita nan yon telefòn, menm anyen ou pa fè, tout travay yo nèt se mwen k pou fè yo? Bò isa, kay bò isa, ou menm ki peye l? Non patwon an. Non, m pa kwè sa non. Lè manmi fini. Pral, ey! Pral pòt la frape Jera. Men madanm, depi maten w leve la ou pap fè anyen, ou pa ka al ouvè pòt la ou menm non, depi maten moun nan leve m chita nan yon telefòn, menm anyen m pa fè. Ey, Jera ouvè pòt la! Al ouvè pòt la non, èske w pa vle bò isi a? Bonswa. Tann dat map frape nan pòt la kote nou te ye? Oh oh. Sak pase? Sak pase? Poukisa w peye jeran sa menm? Jeran sa pa travay menm non depi maten li leve sou zen avèm wi. Kòman l pa travay la? Madanm depi maten map bale chita nan telefòn men yon sèl tou piti fi m pa ka ba ou pou lè l di w fè yon bagay ou pa fè l yon bagay. Imedyatman m sòti mari m pa la se li k la ok. Madanm enben tout travay nèt se mwen k pou fè yo. Epi tou deplase w la. Yo pa vle bò isi a. Epi gouye, m pa di w non. Al pran bwat sa mete anndan mwen man. Pran bwat sa mete anndan mwen, m fatige man. Al pran bwat sa mete l anndan chanm nan. Humm patwon. Sa w genyen? Humm patwon. Kisa w genyen? Humm patwon. Sa w genyen? Patwon si w te nan plas mwen, sèl mwen k konnen kisa m santi a. Kisa w santi? Patwon, si w te nan plas mwen w t ap wè sa m santi a wi patwon. Efase w devan m nan monchè, m di misye kisa l santi l pa vle pale. Patwon, si w te nan plas mwen w t ap wè sa m santi a wi patwon. Efase w devan m nan, kisa w santi? Patwon, e bòt la k santi konsa wi patwon. Ki bòt? Bòt mwen an? Wi patwon. Bòt mwen an? Wi patwon. Ban m wè bòt ou di k santi an. Oh shit!